Premyèman, w ap chache yon moun pou ede w antre, epi ou gen yon pitit avèk madanm. Epi m gen ti sè. Papa m mouri depi 2009. Manman m pa menm kapab. Yeah. But ou gen pitit avèk madanm. Right? So, ou pa, like, ou pa enterese antre madanm ou tou avèk pitit ou, se sèl tèt pa w. Si Ayiti vrèman pa bon konsa, ou pa panse de yo? Non, se pa panse m pa panse de yo non. Sa vle di gen yon sèvis yon moun pral ba ou. Lè ou di l kòmsi pou l ta pran ou menm ansanm avèk madanm ou, pitit ou. Li pral sanse di w konsa twòp travay. Men mwen menm m gentan konnen depi m kòmsi gentan retire kò m, madanm mwen, pitit mwen, se yo k ap priyorite m, fanmi m, ou pa konprann, avèk moun ki fè sa pou mwen. Men si w ap mande yon moun yon sèvis, ou pa ka tou al di moun nan konsa pou l tou pran ou menm madanm ou, pitit, ou pa konprann? Gen moun ki ka chwazi fè l wi. So, imajine ou jwenn yon fanm ki di, ok, ou konnen yon bagay, m ap ede w. Right? Wi. Ou vin rete anndan kay avèk fanm sa, right? Fanm nan siman ka menm vle fè bagay avè w, vle relasyon, bagay sa yo. Sa ou pral fè avèk madanm ou? Si moun nan vle relasyon, sa vle di si moun nan, sa se yon kondisyon l pral ye. Si moun nan di l ap antre m, se pou m kòmsi vin viv nan kay ansanm avè l. E kòmsi m ka menm di si, ok, ann pran egzanp moun nan nan live la la, l tande m di m gen madanm, m gen pitit. Ok, m bezwen yon moun ki pou ban m yon sèvis, li di l ap antre m. Kounye a, si moun nan chwazi di l ap fè sa pou mwen, lè l rive l di pou m viv nan kay ansanm avè l. Sèke moun k ap peche, moun ki peche a, se moun ki t ap tande pawòl la k ap peche. M pa t ap janm dakò kòmsi pou m al Etazini, pou m kite madanm mwen avèk pitit mwen lè m rive, pou m pral nan relasyon avèk lòt fi. Li pa t ap janm. Ok, so si, ok, well, si moun nan anba live la or nan live la ap tande w ap pale konsa, then moun nan ka tou di, you know what, non, m p ap ede l. Li di l p ap ede m poutèt. Non, m ap di w, ou t ap pale de si yon moun te anba live la k ap tande w pale konsa. So, mwen di w, ok, well, si moun nan tande w ou ap pale konsa, moun nan ka tou di, non, li p ap ede, you know what, mwen t ap panse ede Kenny, but jan Kenny ap pale a, li p ap kite madanm li, se la li vle m antre l, m p ap ede l. So, Kenny ka tou rete kote li ye a, fè yon lòt moun ede l. Ok, madam, èske ou wè l ap lojik tou kòmsi pou m gentan gen yon reskonsablite lè m rive pou yon fi pran m kòmsi nan kay ansanm avè l? Se kòmsi reskonsablite a m vin genyen an. Si se kòmsi, m pa pral di si m jwenn yon chans konsa, m gen dwa di moun nan m prale lè m rive, m chanje. Men m p ap janm ka al pran reskonsablite sa paske m renmen madanm mwen, m renmen pitit mwen. M gon bèl pitit, lè m rive fò m ka panse avè l, si yon fi pral pran tèt mwen, kounye a m p ap ka fè anyen pou yo. That's nice. Paske si yon moun ta renmen ede w, right? But, Kenny, mwen swete w bon chans, ok? Si w jwenn yon moun pou ede w, mwen swete, you know. So, ou pa gen okenn lòt fanmi isi a? Se sèl zanmi? M pa gen fanmi. M pa gen fanmi. Sèl yon zanmi sèlman m te di w kòmsi ki di konsa si m jwenn yon moun aplike, li ka, e pa menm yon bon bagay, li te jis di m sa konsa. Men m pa gen fanmi. Ok. E kijan madanm ou panse nan bagay sa Kenny? Kisa l panse? Li ta panse pou w ale, pou w jwenn menm lè se yon fanm ki ta pran w, apre sa pou w voye chache l, kijan l panse nan ide sa? Kisa l di w? Dayè fò w chita pale avè l. Good question, Carl. Good question. Good question, Carl. Ok, èske. Kenny, bonswa. Nou te di, ok, si jan Kenny pale a, nou gentan respekte l paske Kenny onèt, li tou bay verite a, pou l pa vin di l chanje. Nou mande, bon, ok, si ou te se yon fi ki ta voye chache Kenny, e ou menm, ki jan w t ap panse? Paske Kenny gentan montre li renmen w, li renmen pitit li. E ou menm, ki efè sa t ap fè sou ou lè ou ta konnen Kenny se yon fi ki voye chache l pou viv avè l? Bon, alò ke li pale, li di ke li marye, men si kòmsi li di li marye, l gen pitit ke l pa vle abandone l, si yon fi ta vle ede l, ke kòmsi se nan kondisyon pou l viv avè l, se kòmsi mwen ta di yon mechanste, yon vyolans. Paske si moun nan bezwen yon èd detan li nan nesesite, se pa rezon kòmsi pou nou ta vyole, kòmsi yon fason pou nou ta, e pa pou yo ta vyole lwa marital. Wi, lwa. Paske lè w gen yon madanm, pitit, fanmi w Ayiti, ou pase mizè ansanm avè moun nan pou wè ke li arive al nan yon kote kòmsi pou l te ka ede w, yon lòt moun fè ke li bliye w a tout timoun nan. E ou menm, kisa w ap fè ak timoun nan? Pa gen travay vrèman, peyi a pa gen sekirite vrèman. M panse ke si li ta ale devan, se ke se t ap yon espwa kanmenm pou nou avanse. Yeah, but imajine, imajine, right, se fanm nan ki ap ede mari w. Epi yo nan kay ansanm. Ou pa panse fanm nan ka, you know, vle kòmanse yon bagay avè l? Fanm nan t ap di, se mwen menm k ap ede w. Se mwen menm. Si se pa t pou mwen menm, ou pa t ap la. So, ou dwe mwen yon bagay. Ou dwe mwen relasyon sa. Bon alò, sa pral depan de mari m, paske si moun nan antre l e yo te gentan gen yon kondisyon, dayè si l ale, m p ap janm ka konnen, menm si l ta di m pa gen anyen ki pase, mwen p ap konnen paske mwen p ap menm kote avè yo jis, e l ap rete ansanm avèk konsyans li, ke konsyans li klè. Ah, bèl repons, wi, fò, bèl repons. Paske, e nenpòt jan ke Kenny te ale, te gen dwa pa t ale pou fi sa, oswa Kenny t ale yon lòt jan. Alò, si Kenny vin fè 1 an deyò, fò Kenny nan fòm, fò Kenny fè kèk bagay, fò Kenny fè tout bagay. 1 an, 2 an, wi, paske se gason li ye. Menm si l ap reziste, men m pa kwè pou tout. E gason pa vrèman reziste devan fi vrèman pou anpil tan. Imedyatman, li wè ke l ap fè dèzane ke li pa ka wè m, epi li jwenn lòt fi ki renmen l, lòt fi kòmsi ki ap atire l, se gason li ye, l ap toujou pran nan cham nan. Menm si l ta di m li fidèl. Ou wè, m ap kwè, m kwè nan li, wi. M ap kwè nan li pou yon ti tan, men 1 an, 2 zan, 3 zan, mwen pa Y ap drive l kanmenm. Wi. Y ap drive l kanmenm. Sitou fanm isi, y ap fè kè l kontan pou yo drive l. E lè Kenny, depi Kenny fin vant li plen, vin fè l kontan tou, e bande l ap bande. E son nèg ki renmen spò, li renmen spò, li te nan spò, lè l nan spò kòmsi li vrèman anfòm. Oh, li renmen spò, li fè spò. Oh, I'm so sorry. Oh, y ap pran l fò yon trainer. Depi lontan ki pase trainer. E son nèg a bab. E lè l rive, kòmsi peyi papa Bondye sa, depi w rive ladan l, ou chanje kanmenm. Lè l rive, bèl ti gason, nèg a bab parèt, l ap toujou jwenn feeling. Nèg a bab. Oh, so li fè spò epi se nèg a bab? Oh, ou pèdi l nèt. Yeah. Bon, cheri, sèl bagay ki enpòtan, m ta renmen nan tout sa w ap di yo pou m bay sa yon gwo valè. Si w wè misye ka kanpe nan devan lemond antye, li fè konnen l renmen w, misye gen yon lanmou pou ou. M gen enpresyon, menm lè se pwostitisyon, menm lè se pwostitisyon, menm lè se pwostitisyon l ta fè, sa vle di, li ta fè bagay pou l ede w. Men, kèlkeswa sa misye jwenn nan, w ap fè benefis. Ok? Nan sans sa, kòm ou gentan marye avè l deja, mwen menm, e misye pa bezwen di w anyen ankò. Sa vle di, m pa bezwen konn kòm etan w gen avè l, men ou kwè misye renmen w. E si w wè misye kanpe nan national television, like Trump said, ou kanpe nan national television pou l di sa l genyen pou ou a, e ou menm kòm m kwè ou onèt tou, sa ke Kenny ap pwostitiye tèt li pou ou menm. Yeah. Ok? Sa vle di pou aksepte tout bagay pou Kenny mennen w isi. Sa vle di, kèlkeswa sa fi a pral fè pou li a, sonje, li te di w li te gen yon moun. Ou aksepte pran l konsa. Ba l lanmou pou krezi, fè l bliye l si w kapab. Men m kwè Kenny p ap ka bliye w. Pou jan w kanpe avè l la la. Amen. Amen. Mwen dakò avèk sa. Kenny, ou gen yon bon madanm. Wi, mèsi. Wi, wi. So, tann ou manman, tann ou manman, w ap chache yon moun pou ede w antre, epi ou gen yon pitit avèk madanm. Epi m gen ti sè. Papa m mouri depi 2009. Manman m pa menm kapab. Yeah, yeah, yeah. But ou gen pitit avèk madanm. Right? So, ou pa, like, ou pa enterese antre madanm ou tou avèk pitit ou, se sèl tèt pa w. Si Ayiti vrèman pa bon konsa, ou pa panse de yo? Non, se pa panse m pa panse de yo non. Sa vle di gen yon sèvis yon moun pral ba ou. Lè ou di l kòmsi pou l ta pran ou menm ansanm avèk madanm ou, pitit ou, li pral sanse di w konsa twòp travay. Men mwen menm m gentan konnen depi m kòmsi gentan retire kò m, madanm mwen, pitit mwen, se yo k ap priyorite m, fanmi m, ou pa konprann, avèk moun ki fè sa pou mwen. Men si w ap mande yon moun yon sèvis, ou pa ka tou al di moun nan konsa pou l tou pran ou menm madanm ou, pitit, ou pa konprann? Ok, Gen moun ki ka.